Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi m. Bonjou. Jodi a mwen retounen back avèk yon lòt videyo kote m ap kapab montre w ke telefòn ki nan men w nan se yon òdinatè l ye. Men ou gen dwa pa konnen. Ou menm ki bezwen wè konbyen tan de repwodiksyon ke ou genyen kay YouTube. Lè ke ou wè ou gen 1000 abòne epi ou gen nenpòt 1 an, 2 zan ou pako kapab monetize kay YouTube, se paske tan de repwodiksyon ke YouTube bezwen ou pako fè l. Pa bliye YouTube bezwen 4000 è de tan kay YouTube. Ebyen jodi a m vin montre w konbyen depi sou telefòn ou konbyen è de tan ke de repwodiksyon ke ou genyen kay YouTube vrèman vre. Ok, ou menm ki bezwen wè sa, gade videyo a jiska lafen epi wap wè. Zanmi m, e wap wè la mwen nan mwen sou pantaj telefòn mwen la kote map montre w avèk telefòn ou kapab fè tout bagay, ou kapab tcheke konbyen tan de repwodiksyon ke ou genyen kay YouTube. Mwen te montre nou kòman pou nou mete telefòn nou sou fòm òdinatè deja. Ok, ebyen jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou mete telefòn nou, kòman pou nou kapab wè konbyen tan de repwodiksyon ke nou genyen kay YouTube. Ebyen kisa map fè, nou deja wè ke mwen gen YouTube, mwen gen Google, mwen gen yon seri de, mwen gen Facebook, mwen gen tout bagay sou pantaj telefòn mwen. Ok, ebyen kisa map fè, mwen pral antre dirèkteman sou YouTube. Ok, lè ke mwen fin antre sou YouTube, epi kounya la nan pantaj telefòn nan, li pral moute konsa. Ok, li pral moute konsa. Kounya mwen menm kisa m pral fè, mwen pral agrandi l. Mwen pral agrandi li pou nou kapab wè byen sa m ap fè a. Ebyen jan n ap gade la, mwen agrandi pantaj telefòn nan. Mwen agrandi pantaj telefòn nan. Mwen pral montre nou kote nou pral peze sou foto pwofil ke ou genyen sou Facebook, sou YouTube la. Ok? Ou pral peze sou foto sa a. Ou pral peze sou foto sa a. Ok. Lè ke ou fin peze sou foto sa a. Ok. Ou pral pran, m pa konnen si se an fransè telefòn ou ye, men w ap toujou jwenn ni, ok. Chèn YouTube la ap toujou di konsa, votre chaîne. Men kòm se an espanyòl telefòn mwen an ye mwen menm, li di m konsa, tu canal, w ap wè l make tu canal. Ebyen kisa w ap fè, w ap peze sou tu canal. Ok, lè w fin peze sou tu canal, w ap wè l ap parèt konsa, l ap di w pèsonalize, personalizar el canal, epi l ap di w konsa YouTube Studio. Lè li di w YouTube Studio, ou p ap bezwen desann e pwogram e YouTube Studio a sou telefòn ou, okipe yon pakèt espas sou telefòn ou zanmi m. Ok, ou menm ki renmen ide a, like videyo a, pataje l, abòne, ok, paske li sa vrèman enteresan pou wè konbyen tan de repwodiksyon ke ou genyen sou paj ou, ok. Ebyen kisa n ap fè, n ap pran YouTube Studio. Ok, lè ke ou fin pran YouTube Studio, l ap mache kounye a la menm nan. Ok, ann kite l mache. L ap mache. An atandan ke l ap mache konsa, kounye a la menm, ou menm ki bezwen wè vrèman vre konbyen tan de repwodiksyon ke ou genyen, mwen pral agrandi pantaj la plis pou ou toujou pou kapab wè. Ebyen zanmi m, jan ke w ap gade sou pantaj telefòn mwen an la, w ap wè mwen genyen 312 abòne. 312 abòne, w ap wè kote li make e rezime últimos 28 días, sa vle di rezime e diran 28 jou ki sot pase yo. Ok, ou wè l di w vista, sa vle di vi, li di w tiempo de producción horas. Èske nou konprann? Sa vle di tan de repwodiksyon epi avèk tan de vi ke ou genyen yo. Ok, w ap gade la, w ap wè mwen genyen 1300 K. Ok, ki vle di 29%. Tiempo de producción hola. Sa vle di tan de repwodiksyon. Mwen sèlman genyen 12 hola avèk 3 minit. 12 è de tan avèk 3 minit. Mwen vrèman desann paske moun yo pa gade videyo yo vrèman vre. Yo pa gade videyo yo. E depi moun nan pa gade videyo, se konsa tou ou menm, tan de repwodiksyon ke ou genyen an, l ap desann. Ok? L ap desann. Mwen pral montre nou pi byen toujou. Mwen pral montre nou pi byen toujou pou nou kapab eseye konprann sa m ap montre nou an. Ebyen, ou menm, lè ke ou fin wè sa, kounye a ou menm ki bezwen wè l pi byen, kisa w ap fè? W ap wè anba e sou lamen goch, w ap wè foto w ankò. Foto w la pou wè l di w panel del canal. Epi kounye a la menm nan, kisa w ap fè? W ap konte anba foto pwofil ou a. Sou katriyèm nan kote w wè li gen yon ba ki demi, li gen youn ki plen nèt epi li gen youn ki desann. Ok, ou menm kisa w ap fè? W ap peze sou katriyèm nan ki se sa. Ok, mwen peze sou li. Ok, mwen peze sou li. Ebyen, wè jan l parèt nan panntaj telefòn nan la, sa vle di telefòn ou an kapab fè yon pakèt bagay ansanm avèk telefòn ou an. Ou wè konbyen tan ke l ban mwen? Tu canal recibió 1297 vues. Ok, èske nou wè? Men, a vle di li ban mwen 1300. Men ni. Wè la li di w, tiempo de producción hola. Sèlman 12 wòl. Èske nou konprann? 12 wòl. Fòk nou wè konbyen tan de repwodiksyon ke nou genyen. Ou menm ki gen yon kanal ke ou wè ke kanal ou a genyen 1 an, li gen 2 zan, ou kapab ou pako kapab monetize sou YouTube. Se sa ki koz, paske ou pa ka tcheke tan de repwodiksyon ke ou genyen. Ou menm ou kontan, w ap di konsa, wi, m plen view, m plen seyisi, m plen se lòt bò, epi m gen 1000, m gen 2000 abòne, epi m pako kapab e monetize nan YouTube. E poutan, ou pako janm kapab genyen 4000 heures de temps ke YouTube ap mande a zanmi m. Ok? Ou menm ki renmen videyo a, ou menm ki renmen ide a, pa neglije. Pataje l, abòne ansanm avèk chanèl la. Fè yon zanmi w ki gen paj YouTube k ap itilize sou telefòn gade ti videyo sa. Ok? Sa vrèman enteresan paske telefòn ki nan men w nan se yon òdinatè ke li ye. Ok? Se yon òdinatè ke li ye. Men fòk ou konn kòman pou itilize l pou kapab wè tout bagay. Semèn k ap vini m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou kote m pral moutre nou egzakteman konbyen abòne ke ou genyen sou YouTube vrèman vre. Ok? M ap di nou mèsi anpil e pòte nou byen.